Mezanmi. Woy! Woy! Gade kaka! Woy! Gen yon ti vòlè! Mezanmi! Gade towo anndan mesye! Apa l met ajenou? A men, jan w wè misye la, gen 2 ki t ap fè frekansite nan zòn nan la, nèg yo te Pòtoprens. Se bandi yo ye. A men kounya la, se mwen ki ta pou moto sa yo vin mete yo ap fè la bò isi a la. Boko zèl moun pa jwe avè sa. An zòn ki rele Boko zèl la nan bò isi a, moun pa jwe avè l. Non, moun pa jwe a sa. Moun pa jwe la. Kisa yo fè a nèg yo la? A ben, vini moutre w kote nèg yo ye. Moutre w kisa yo fè nèg yo jodi a la. Mezanmi. Pou wè nou menm èske, pou wè nou menm bò isi èske nou jwe avè yo. Wi. Men yo. Men tou yo. Ah! Wè. Sa fè yo fè la? A ben, y ap travay. Gade koze! Wè. Bon m pase. Yo pa fè m anyen? Non, ou pa bezwen pè. Yo pa fè w anyen. Bon yo nan kòd. Misye se yonn nan nèg nan zòn nan. Bon yo te bouke ansanm ak misye. Ok. Kòman l rele? Misye rele Silyen. Ah, ok. Donk Silyen. Bon menm bagay moun yo mete deyò pou yo pran dlo. Misye ap pran yo l al vann yo pou l kapab al jwe aza. Kòmsi lè lapli tonbe? Wè. Ok. Misye al moute mouchwa depi w wè l al moute mouchwa depi w wè l parèt li wè tifi an l griyen dan l ba li, li tou pran l. Poukisa l te oblije moute mouchwa pou l ka jwenn fanm? Anben, pa gen okenn timoun tifi nan zòn nan ki te renmen misye. Poutèt misye se pa yon nèg menm lekòl li pa t renmen. Atansyon! Non, li pa ka fè anyen, li pa ka fè anyen, pa bezwen pè. Gade de tenten mesye! Misye gen nan men m deja. Anben, lè yo wè se konsa misye ap viv, pyès tifi nan zòn nan pa bezwen misye. Se sa k lakoz fè misye. Sa vle di tout fanm li koze avè l pa sou li? Non. Ou kwè e bagay serye w ap esplike la? Ou konprann m di w bagay, sa m di w la e sa wi. Kounye a l al moute mouchwa pou l kapab vin kouche pitit moun yo nan zòn nan. Kijan l kouche yo? Depi w wè l annik wè tifi an la l renmen l, li annik griyen dan l ba li, li al tou pran l. Al moute mouchwa pou sa? Wè. Mezanmi oo. Bon, misye jis misye ale l al kouche pitit fi yon houngan lòt bò a la. Lòt bò a ou di wi. Wè, misye men ma di misye lòt bò a la. Misye rele Fednel. Kote? Sa k tou ble an? Wè, wè, wè. Ah, ok. Kounye a Fednel pran misye. Ok. Kounye a mwen m bay Fednel yon lòt zonbi. Fednel ban m misye. Nan lakou isit, nou fè tout sòt de travay. Wi. Tout sa ke w bezwen, ou mèt kontakte avè nou senpleman. Wi. Bon, isi a nou fè kontra lajan. Nou bay lajan pou lajan, nou bay eskont, nou fè kontra bèf. Mezanmi. Kèlkeswa biznis ou genyen k ap mal mache, ou mèt kontakte nou. Ok. Si w ta bezwen yon kondisyon bòlèt ou menm, ou kapab kontakte nou. Kesyon de fo manbo, fo bòkò k ap manje moun kòb moun yo a la mal la, kontakte m. Kèlkeswa fo houngan, fo manbo ki manje yon kòb pou ou, Wi. ou mèt rele m, m ap remèt ou lajan an. Trè byen. Bon m di w yon bagay papa. Wè. Gon derespektan k ap fèt sou rezo an. Ok. Se afè bòlèt lan. Kisa k fè nèg yo pa ka bay bòlèt ni medam yo, y ap plede di gen bòlèt anlè a? Non gason m. A men tout sa se ti vòlè yo, ti visye. Bòlèt pa bay chak jou. Pou prepare yon kondisyon bòlèt pou yon kliyan, Bòlèt sakrifis li ye wi. Wi. Fò san koule. Eske m ka al di w konsa m pral ba w, m pral prepare yon bòlèt pou ou? Epi m ekri 2 nimewo bòlèt m voye ba w konsa. Ou fin gen rezon. Swa m tiye yon kochon, o m tiye yon kabrit pou san koule. Paske bòlèt sakrifis li ye. Mesye, se pa de travay y ap fè nèg sa yo travay la non. Wi. Ebyen mwen menm nan lakou isit, pa bliye mwen m di nou m fè tout sòt de travay. Yon fo manbo ki manje kòb ou, kontakte m. M ap remèt ou lajan w. Yon fo bòkò ki manje lajan w, kontakte m, m ap remèt ou lajan w. Mwen gen yon kondisyon bòlèt k ap leve nan lakou a le 17. Moun ki ap vle patisipe yo mèt ekri m. Wi.